Minen madanm nan, ki fè l bay pitit fi l a jenn gason an, li pran lajan l manje kòb la depi avan pitit la vini, pil lajan l gentan nan men l. Li jwenn travay, li ka refize travay la, paske l gentan gen plis lajan ke sa yo ta pral peye l nan travay la. Se yon jenn gason ki achte pitit fi l la nan men l. Sa ka pase nan tèt nenpòt moun. Men kounye a, pou ou pa rive nan ka sa a, nan peche sa a ou menm, fodrè ke ou pran konsyans ou se kretyen, ou pran konsyans ou se kretyèn, se a Kris w ap mache. A se moman la, lè Lespri a vin nan ou, Sentespri de Dye ap ba w pouvwa pou domine. Domine lespri lachè. Se pi gwo travay Bondye ba kretyen fè wi. Domine lespri lachè, lè l vin nan ou, si w pa ka domine l, l ap voye w tonbe byen lwen Bondye, w ap pèdi nanm ou. Dènye bagay m ap di w pou nou fini, jodi a, dans le monde, ki fè ke nou menm, fò n fè efò pou nou pa swiv vwa mond la. Aktyèlman, yo pa bay maryaj enpòtans ankò. Pandan yo pa bay maryaj enpòtans ankò a, gen jèn fi ki pa wont ki monte sou rezo sosyo k al vann vijinite yo pou milyon dola. Èske w tande? Lè w fin vann vijinite w pou milyon dola, lajan sa a e move lajan l ye non. E move lajan l ye nan men w. Ou wè w te mèt vin pi bèl pase lalin ak solèy, ou pa gen okenn valè devan Bondye non. Gen anpil moun jodi a ki gentan asepte Jezi epi pou wè moun sa yo milyonè epi k ap fè efò pou yo swiv kanal la. Lè ou menm w ap fè efò devan yo, yo ka dekouraje w, yo di w sa w panse w ye, kisa sa ye? Ou gen vijinite w sa wap fè avèl oh ou manman w a papa w diw konsa ke se marye pou marye pou ka fè viw kounye a ou menm ou wè ou ka fè omwen half milyon dola a vijinite w ou chita legliz pa vre kounye a ou gen tandans vijinite sa k nan men w nan li ka debare w ebyen map di w yon bagay lè l fin bare w lap lè l fin lè w fin debare wap bare ankò lè w bare ankò vijinite w ap antrave w lè vijinite w fin antrave w wap pèdi nanm ou lè w fin pèdi nanm ou m garanti w fen jou w li pap bèl paske yon fen jou san Bondye menm si w te gen lajan nan men w li pa ka bèl. On fen jou, on vyeyès san Kris, ou te mèt te gen gwo tit sou latè, vyeyès ou pa ka bèl. Sa fè ke tout sa ou fè l ap swiv ou. Si ou aji selon volonte Bondye, ajisman ou selon volonte de Dye, li gen pou swiv ou jis nan vyeyès ou. Men si ou aji pou deplè Bondye, deplèzi Bondye ap swiv ou jis nan jenès ou. E si gen kondisyon w tonbe nan lemonn, m ap di w yon bagay, ou gen dwa pa menm rive nan vyeyès ou. Èske w konn sa sa vle di? Sa vle di ke si w pa ka vye, si vi w pa ka fini nan men Kris, l ap fini yon lòt kote. Mwen menm avèk ou, an nou goumen pou vi nou fini nan Jezikri. Paske les serviteurs de Dieu, les vrais serviteurs de Dieu, si nou pran pwofèt Samuel kòm egzanp, se moun ki fini nan men Lesenyè. Lè ou wè ou fini, ou lavi ou te nan men Bondye, lavi ou fini nan men Bondye, lè ou wè ou tonbe sou baton, lè ou tonbe nan vyeyès, ou pa p ankonbran nan prezans Bondye non. Lè ou tonbe nan vyeyès, Bondye ap ba w fòs kon jenn gason, e ni ou pa p ankonbran nan men Bondye. Men m ap di w yon bagay, ou ka gen milyon 20 nan men w, lè w rive nan vyeyès, ou ankonbran pou zanmi w, ou ankonbran pou fanmi w, ou ankonbran pou nursing home kote w ye a, ou ankonbran menm pou lopital kote w ale a. Paske depi w san Bondye, se tout zak ou te fè pou te gen kòb yo, se tout zak sa yo k ap swiv ou. Pito. Ou pa gen gwo lajan. W ap viv yon vi modès, epi Jezikri ap akonpaye w. Sijè mesaj nou se te l'amour de l'argent. M pa ka di w pa renmen lajan, men bat pou w pa twò renmen lajan, paske sa ka mete w nan touman, sa ka antrave w, sa ka mennen w nan trafik ilisit. Ou ka wè jenn gason ki jwenn mwayen, ki bezwen gen kòb, yo rantre nan dwòg, yo rantre nan katèl dwòg. Epi de tan twa mouvman, ou tande yo kondane nan prizon, yo pa janm lage. Se l'amour de l'argent. Lespri, lespri l'amour de l'argent, li ka monte nan tèt tout moun. Men ou menm k ap mache a yon Dye, ou se yon egzanp, tande wi, devan moun sa yo, fò se yon egzanp pou ye ou menm. Menm si w pa gen lajan, Bondye ka pran swen w. Menm si w pa gen gwo lajan, ti kòb ou genyen an, Bondye ka fè w viv avèk li pi byen ke moun ki milyonè. Ke Bondye beni w. Mèsi de m'avoir entendu.